Rebonjou, rebonswa nou tout. Tankou m te di nou pral pale jodi a de sistèm sante Brezil la, kòman l fonksyone. Nou sèten, ou menm ki rive Brezil, ki ta renmen konnen kisa w dwe fè si w malad pou al lopital, ebyen jodi a m pote eksplikasyon yo pou ou. M deside grave estil de videyo sa yo paske lemond fè fas avèk yon viris tiyè ki rele kowonaviris, nou sèten tou li enpòtan pou konnen kijan sistèm sante kote w ap viv la fonksyone. Nou kòmanse jodi a avèk peyi Brezil. Men pa bliye, si w rejwenn nou pou la premyè fwa sou channel YouTube sa, just abòne pou pa janm rate youn nan pwochèn videyo nou gen pou n lage yo. Donk, ann ale dirèk e rapid nan sijè nou maten an, kòman sistèm sante Brezil la fonksyone. Brezil gen yon sistèm sante ki rele SUS. SUS. SUS la li defini kòm Sistema Saúde, Sistema Único de Saúde. Si m t ap di l an kreyòl, li t ap di se sèl sistèm sante ki gen Brezil, ki bay sèvis de baz yo tankou lè w ale yo resevwa w, yo ka pran tansyon w, ki rive jis nan sèvis avanse yo oubyen pi konplike yo tankou grèf ògàn. Sa vle di si w pa t konnen sa, mwen di w sa, ke sistèm sante Brezil la, li bay aksè tou pou moun fè grèf ògàn. Jan n konnen l, sistèm sante Brezil la li piblik, inivèsèl e gratwi. Te mwen di l, li piblik, inivèsèl e gratwi, men tankou nou tout konnen l, se yon bagay ki piblik, inivèsèl e gratwi, li gen ti fay li tou. Men li enpòtan pou n rete nan pati ki plis pozitif yo pou n di ki valè sèvis li bay. Paske mwen, mwen nan anpil sèvis deja, depi lè m la m malad a plizyè repriz, m ale e mwen jwenn anpil sèvis. M sèten tou ou menm ou ka benefisye de sèvis sa yo. Se youn nan rezon nou pran letan pou n vin pale w de sistèm sante Brezil la ki jan l fonksyone. Donk, sistèm sante sa ki rele SUS la, li, tankou m te di, li gratwi, li inivèsèl e li piblik. Kijan yon moun ka fè pou resevwa swen si toutfwa w rive Brezil? Premye bagay w ap bezwen fè lè w rive Brezil, se fè si e sèten ou gen yon dokiman ki ka pwouve w ke ou ap viv anndan peyi a, ou se yon sitwayen ki legal. Paske lè w rive lopital pou yo resevwa w, e fò ta gen anpil ijans pou yo ta resevwa w sou anpil lòt moun ki te la deja. E sa k fè li enpòtan pou gen katon sante sa. E donk, si e nou te ka di, nou di sistèm sante Brezil la li bay anpil sèvis, nou ka di e n te di tou li gen fay li ladan l, ebyen kijan sa ye? Dans la pratique oubyen sur le terrain, enfrastrikti yo trè limite, trè limite, yo repati de fason inegal kèk kote, si m te ka di l konsa. E gen yon nonb de tan tou, pafwa, e sèvis la pran pou yo rele w. Pa egzanp, ou gen dwa bezwen yon espesyalis, lè w rive, ou make pou espesyalis la, yo di w nan 4 mwa y ap ka resevwa w. Poukisa yo di nan 4 mwa y ap ka resevwa w? Pa paske yo pa renmen fòm tèt ou, se paske tou senpleman, Espesyalis sa w al tcheke a, li gentan gen yon nonb de moun li dwe wè e nan entèval li dwe wè l la, yo wè jis kilè yo ka met dat pa w la. Pa egzanp, si w an mwad me, w al wè yon espesyalis nan tèl domèn, e li gentan gen moun l ap resevwa jiska mwa jen, m sèten, li p ap janm mete w avan jen. Siman l ap mete w apre jen. Sa vle di, lè w fin pran dat pou wè yon espesyalis anndan sistèm sante sa, li enpòtan, si yo ba w, si w gen chans jwenn li nan yon mwa, 2 mwa, 3 mwa, jou sa pou w pa pèdi l, paske si w pèdi l, ou oblije remake pou yon lòt dat ankò. Ok? Donk, menm jan tou, sistèm sante sa, li ka ede w jwenn solisyon ak pwoblèm ou. Ban m di w tou, leta gen kontra l fè avèk kèk lòt lopital prive pou bay sèvis ke yo menm yo pa ka bay. Pa egzanp, e gen de bagay ou gen, gen de pwoblèm ou gen, si yo menm yo pa ka, yo pa gen espesyalis ki pou rezoud li, y ap fè w rantre an kontak avèk yon espesyalis prive e yo menm yo anchaje de sa. Donk, si w ta renmen gen yon katon afin ke w kapab gen aksè ak sistèm sante sa, kisa w ap gen bezwen pou fè yon katon? Paske tankou m di w, depi w ap viv la, ou gen aksè pou fè l. Depi w ap viv Brezil, ou gen aksè pou fè l. Li gratis pou tout moun. E kisa w ap gen bezwen pou fè yon katon? Lè w fenk rive, li enpòtan pou w gen yon dokiman ki pwouve w ke w ap viv Brezil, tankou m te di l deja. Tankou yon dokiman ki ka idantifye w kòm sitwayen k ap viv anndan peyi a legal. Apre sa, w ap bezwen yon dokiman ki gen adrès kote w rete a. E m si sèten paske lè w rive w ap jwenn yon moun ki resevwa w Brezil kanmenm, l ap oryante w pou konnen ki stil dokiman sa yo. Apre sa, w ap bezwen CPF. Lè n di CPF la, e menm jan tou Ayiti gen NIF, epi gen SIN. SIN se sa k sou kat elektoral la, si m pa twonpe m. Men Brezil gen RNE ki se sa k sanble avèk kat elektoral Ayiti a. E gen sa ki rele CPF la tou. CPF la e menm sa k rele NIF Ayiti a. Sa DGI bay la. Donk, ou bezwen de bagay sa, avèk de bagay sa, ou ka al nan sant sante epi ou fè katon an. Donk, si yon fi tou ki akouche nan lopital, anpil nan fwa, kote l akouche a, lopital kote l akouche a, konn tou fè l pou li. Men, anpil nan fwa tou, yo pa tou fè l. Ebyen, si w bezwen fè yon kat sante pou timoun sa, kisa w fè? Ou sèlman leve tout enfòmasyon timoun nan avèk non manman an, tankou non konplè timoun ki fenk fèt la, non manman an konplè, epi ou ale avèk yon papye ki montre ke ou gen yon lokal kote w rete ki se adrès lakay ou, epoutan ou fè katon sante sa. Men pa bliye, ou dwe toujou chèche sa k nan lokalite w la, sa vle di sa ki pi pre lakay ou a. Pa egzanp, si w ret la, ou al nan lòt jiridiksyon, si nou te ka di l konsa, li posib pou yo reoryante w, pou yo di zòn sa a pa zòn ou, men ki bò zòn pa w la ye. Men li toujou trè enpòtan, depi w ap viv yon kote, paske ou dwe toujou panse ke nenpòt ki lè w ka malad, ou dwe met sa opa. Li t ap enpòtan, depi w rive Brezil, apre lè ou fin gen dokiman, youn nan bagay pou chache fè se yon katon sante, si toutfwa ou ta gen yon difikilte, pou ka gentan konnen ki bò ou ka jwenn swen nesesè. Mwen menm, a plizyè repriz, mwen jwenn swen paske m toujou malad kèk fwa. E lè m ale, an imajine pa gen moun ki wobo, pa gen moun ki fè, depi w ap viv, kèk fwa ou ka gripe, ou ka gen fyèv, kèk fwa ou ka pa santi w byen, fò w fè yon tchèkòp jeneral. Ebyen, a plizyè repriz m ale, mwen jwenn swen, sa k fè li enteresan pou m di w, fas ak sitiyasyon aktyèlman ke Brezil oubyen lemond ap fè fas, pou w konnen kijan sistèm sante a fonksyone isit, gen moun ki trè neglijan ki wè si gen 1 an, 2 zan ki pa janm fè l, men chans pou mwen, mwen fè l nan chak gran vil m pase yo, m toujou fè si sèten mwen gen yon nouvo afen ke lè m gen difikilte pou m ale, pou m pa gen pwoblèm. Se tout sa m te pote pou w nan videyo sa a. Si w renmen l, pataje l avèk yon lòt zanmi. Si w santi li itil ou tou, abòne ak chanèl nou an afen ke n kapab kontinye pataje avèk ou. Men, li enpòtan pou m di w sistèm sante sa, li gratwi e l bay aksè ak tout moun. Ok? Men li posib tou kèk fwa, lè w ale, yo ba w yon dat ki avanse paske yo pa gen anpil pèsonèl oubyen espesyalis nan tèl domèn, ebyen yo ba w yon dat afen ke yo kapab, yo santi se lè sa y ap ka resevwa w. Donk tou, konsa tou nou pa ka retire opsyon prive yo tou. Si toutfwa ou santi dat yo ba ou a, ou p ap ka tann paske ou malad anpil, ebyen si w gen mwayen ou jis tcheke yon klinik prive oubyen yon lopital prive pou rezoud pwoblèm ou an, mèdam e mèsye. Se te yon plezi, m te kontan difèt ke m te pataje ti videyo sa avè w sou kijan sistèm sante Brezil la fonksyone, e m sèten n ap vin ak anpil lòt videyo de kijan sistèm sante lòt peyi nan kèk kote nan mond lan fonksyone fas ak sitiyasyon sa a pou ka konnen ki desizyon dwe pran kont kenpòt kote w ap viv nan mond lan si toutfwa ou ta tonbe malad. Babay tout moun, n ap wè ankò nan lòt videyo, se te yon plezi, jèm paj la, pataje l ak zanmi w, jèm kanal YouTube nou an, pataje l ak zanmi w afen ke w kapab toujou jwenn pwochèn videyo nou yo, ok, babay.